konn si sa p ap deranje w. Èske w ap asèpte si mwen menm avè l mete ansanm nou fè sa pou ou? Kounye a Julie, ou pral mete m nan plis pwoblèm. W al pale a manman m, kounye a l pral panse m eksplike pil moun sa, lè m antre nan kay la m pral nan plis pwoblèm. E anplis pou peye lekòl lan, ou sou kont paran w. Kòman w fè pou w ede m? Kisa w pral fè? E tandiske w sou kont paran w. Non, pa met nan tèt ou se bagay dwòl mwen pral fè pou mwen ede w. Nan sa paran ban mwen, m ap fè ekonomi pou m ka ede w, paske m te ka nan sitiyasyon w ye a. Ou pa bezwen fè tout sakrifis sa a. Non, Sterline, asèpte. Non. Bon, tout sa k fèt, se desten m. Sa te gen pou te fèt. Non, li pa bon konsa. Non, Julie, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, oke? Kòman w t ap santi w pou wè nou fini e tou nou kat la ki te ansanm? Epi ou menm sèl ki rete, ki pa tèmine. Sa t ap fè w byen? Sa pa t ap fè m byen, men se lanati. M pa ka kont lanati, tout sa lanati pa vle, ou pa ka fòse l li. Si ke se mwen menm ki pa chwazi vin lekòl avèk pwòp desizyon m, e mwen ta fè manti sou paran m tou, m ta di yo pa vle voye m lekòl, Bondye ap wè. Men si ke se paran m ki lakòz m ap sibi sa m ap sibi yo e ke m pa fè anyen pou m sibi, lanati p ap ka kont mwen, Julie. M pa ka di w al fè de seri de sakrifis pou fè ekonomi avèk lajan pa w pou peye lekòl pou mwen. E demen, ou pa konn kòman nou ka vin ye e sitou se zanmi nou ye, ou pa konn ki repwòch ki pral gen. M pa anvi sa. Ok? Pa di m fè malè, ou se yon zanmi pou mwen men m pa anvi sa. Sterline, m konprann tout sa w di yo. M reyalize se te mwen menm ki te nan plas ou, ou pa ta fè sakrifis la pou mwen. Men, an tèm se zanmi w, nou t ap viv tankou sè. M ka fè sakrifis sa pou ou, sa pa anyen. Julie, mwen eseye konprann tout sa w di yo, ok. Men, eseye konprann mwen tou. Paran m deja met anpil vye bagay nan tèt yo. Yo di ke se nan ribanbèl m prale, tou sa, vye tenten nan tèt yo. M pa vle ke pou al peye lekòl pou mwen epitou pou yo al di se jèn gason k ap peye lekòl pou mwen, ou pa konprann? Just, si ke paran m vle m fin lekòl, se pa pou ou fin lekòl mwen ap bon. Se pa pou paran w, se pa pou ankenn moun ou. Se pou paran m l ap bon. Si ke yo vle m fin lekòl, y ap met tèt yo ansanm pou yo peye lekòl pou mwen. Si yo pa vle, m pa ka kont lanati, ok cheri. Wi, men e pou paran w l ap bon se vre, men paran w pral ale, ou menm se vini w ap vini, e pitit ou, e lòt fanmi w demen ki ap vini, sa w panse? Demen e ka sou ou yo gen espwa. M pa wè pou ki rezon w pa vle asepte. Ok Julie, ou ka di m kisa w pral fè pou peye lekòl sa pou mwen? Mwen byen di w, nan lajan mwen gen paran m ban mwen, m ap fè ekonomi, m ap sanble l pou m ka peye pou ou. Bon, m poko ka di w, m gen yon repons pou m ba w. E anplis Julie, m pa ta swete demen si m vin nan yon kont pou di m se ou ki te peye lekòl pou mwen se tou. M pa anvi sa. Bon, tèt mwen kòmanse ap fè m mal, m pa santi m byen, m vle antre m al repoze m ok. Non, talè. Non, pa di sa. M p ap repwoche w. Sa pa anyen, ou te ka fè l pou mwen. Ok? Ok, m konprann ou, Julie. M prale. M a gentan ba w repons, ok? N a pale. Dakò. Ok. Bòn aprèmidi. Bon, mwen tou, m ta swete w ban m yon bon repons. Dakò. Ok. Oh, sa k ap pase Sterline la? Tout sa m di l li pa vle aksepte avè m. E pa sa sèlman Sterline genyen non, li gen yon lòt pwoblèm. Antoulèka, li di m l ap ban m yon repons. M ap tann li. Ok. Sa e pa Tatin? Oh! Gad jan Tatin bèl mesye! Franchman Tati m ap vin la m pa menm wè si se ou non mezanmi. Ah nan pale anpil m bliye salye w kòman w ye? Ey kanpe kò w. Tankou menm e fè yo fè w sa? Sou moun ou sou moun konsa? E konsa tou si te gen moun la ou t ap fè m wont? W ap pede di m bèl, talè yo t ap panse sa k sou mwen yo pa pou mwen e prete m prete yo. Mwen k gen pou m fè w pran fòm kò w. Woy, mezanmi Tati, se tèlman m anvi wè w wi ki fè m di tout sa m di yo. Se pa nan betiz non m ap pase w, mezanmi. M pa renmen jan w pouse m nan non, se kòmsi m gen yon bagay avèk ou oh. Tankou ou menm, m santi w tripotay anpil wi. Genlè se yon mò yo voye sou ou. Si se pa mò manman w ki fè w tripotay la, se mò papa w. Oubyen tou, enstale w t al enstale tripotay sa. Men si w pa kite, lang ou ap antere anvan kò w wi, wa di m te di w sa. Mezanmi Tati, poukisa w di m tout bagay sa? Pou jan m konnen m apresye w, si m di w ou bèl e tripotay m gentan tripotay pou sa? Poukisa tout pawòl sa? Ou panse w pa tripotay vre? Bon ou menm ou mete ansanm a Sterline pou n ap mache pale mari m mal, n ap fè manti sou mari m. Ou panse s on bèl bagay n ap fè a? Woy! Tati si e pou sa w ap di m tripotay la detwonpe w. O! Mwen menm k ap fè tripotay avèk Sterline sou mari w. Se vre Sterline te eksplike m yon bagay de Madoche. Men, aprè Sterline fin eksplike m bagay la, mwen m pa t kouri bay opinyon pa m paske moun pa jije yon sèl moun, m te gentan di Sterline fòk mwen tande mesye Mardochée avan. Epi, Tati, malgre Sterline leve avèk mari w lan depi piti se vre, Sterline pa t konn abitye ap di nou bagay sa non, si w wè Sterline di, ap vin di sa kounyela li gon part de vérité ladan. Fò w pran sa o serye. Ou pa tande sa w di, ou mete w tankou inosan. M konnen nou wi bann fanmi m sa yo. E konplo nou pou nou ka fè Madoche pa itil mwen ankò. Paske nou konnen depi l kite m, m pap travay, m pa gen anyen m ap fè. Depi l vire do ban mwen kounya n ap griyen dan sou mwen. Ti pa bon yo bay pou Sterline nan, m konnen l byen wi. M konnen l, si se afè l li bezwen al regle, ke l al regle l pou nou pa lonmen non mari m ankò. Wè si n ap pèsiste non Madoche, l p ap bon pou nou non. M ap antre nan yon boutèy ansanm avè nou, ni ou ni Sterline nan. M pa bezwen konnen nenpòt moun li te ye a, depi nou kontinye ap nonmen non Madoche l p ap bon pou nou. Ou tande sa m di w la? M ta swete w konprann sa m di w. Tati, konsa w pale, mwen m panse ou te ka di konsa, w ap rele Madoche, w ap mete l chita pou pale avè l, pou konn sa sa Sterline ap di an si se verite, epi se abò mari w ou kanpe, ou pi pito mari w ke pitit ou, ou fè m sezi anpil Tati. Mezanmi, m gentan wè nan kisa Sterline pran. An se sa w di, w ap antre nan yon boutèy avèk mwen menm avèk Sterline. Piga jou a ou kriye non, piga jou a ou voye rele m non. Sèl sa m ka di w, piga jou a ou voye rele m. Antouka, ou wè devan nèg mwen, m pa konn ni pitit, ni nyès, ni fanmi, m pa konn moun! M pa konn moun devan nèg mwen. Ou wè si nou kenbe konsa, m ap rive lwen avè nou. Tande sa m di w? M ta renmen w pran sa kòm yon leson pou nou pa janm site non Madoche ankò. Ou tande sa m di w la? M ta swete w konprann. Epitou si w pa fè respè w, si w koute Sterline k ap pale, e. Oh Jezi gad eta matant mwen matant mwen pat konn reflechi konsa non kisa Madoche fè pou li la menm li gay nan maji non Madoche ale pou li mezanmi Sterline pran tout bagay la se Sterline Sterline pran bon male tou non. Sterline, Dat lekòl sa lage epi ou la toujou, sa wap fè la? Sa wap fè la toujou? M fè yon ti chita. Mwen m panse w gentan rive lakay ou wi. Non m poko antre non. Fè yon ti chita. Paske lè m antre lakay mwen, m santi m boulvèse twòp. Fè yon ti chita. Ou si? Ou si paske w boulvèse oubyen ou pa gen yon lòt pwoblèm? Bon ok, mama. Se ase kòb moto m pa gen pou m antre lakay mwen. Se sa k fè ke m ret chita la. An, ou pa gen kòb moto epi w vin chita bò yon lari, moun ap pase, y a panse kèk kòb pwoblèm ou genyen. Pran wout la epi al lakay ou. Mwen menm kòb m gen nan men m nan e ke pou m peye moto pou mwen menm sèlman. Si m te ka al apye, ma m ta pral apye deja, se paske m pa ka al apye ki fè m pa ale. Enben. Mwen m prale wi paske m pa gen kòb pou m peye pou nou 2 a. Sèlman sa m ka fè pou ou, m gon yon ti bonbon la m ap ba ou pandan w chita a. Epi. Epi w amele m. Mèsi. M pa gen dlo non. Dakò. M prale. Sa manzè panse? M gen kòb la menm wi e ba li m pa tap ba li wi. Moun nan gen nèg lap ret chita nan lari poutèt kòb moto. Kisa l gen nèg sa la? M gen kòb la menm wi e ba li m pap ba li l wè m gen kòb nan menm e ba li m pap ba li l menm. Moun nan gen nèg lap ret chita nan lari pou 50 mil goud peye moto. Sa raz menm. Si w te konn kijan m pa ka wè l. Pou m te fout anpwazonnen moman w ta mouri kote l chita a. Sa tou pa rantre lakay li. Bonswa mesye. Bonswa madam, kòman m ka ede w? Eskize m si m deranje w sou wout ou, paske ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou, e m gentan fè yon malelve mwen kanpe w. Mwen pa twò konn kiyès ou ye pou m kanpe w. Se nan kou m ap sòti epi m pa gen ase de lajan ki fè m kanpe w sou wout ou. M pa konn si sa ap deranje w. Silvouplè, èske w ka ban mwen sèlman 50 goud pou m ka peye yon taksi pou m antre lakay mwen, silvouplè? Hum! Ah bon? Bon ou pa gen ase lajan e w al nan kou sa. Lèfini, jan m ap mande a la, gèlè leve a grann. Jan m ap pase sou kote a la. Gèlè a grann ou leve, ou pa moun ki leve a manman, jan m ap wè la la. Se manman ou pa t ap mande klè konsa. Lèfini gade, gade jan w anfòm. Sa 50 goud pral fè pou ou? Ann al nan otèl pi devan la, nou wè si nou ka boule pil biyè.